Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Moyer, m se yon jèn fotograf. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou, kote m vin avèk yon nouvo ribrik ke m wè ki yon ti jan enpòtan, ke de ti astis ke m konn fè sou telefòn mwen, m panse ke l ap enpòtan pou nou, kote ke m rele ribrik la, Ann Aprann. M panse ke se yon bèl ribrik kote ke chak ti detay ke m konn fè sou telefòn mwen ki itil mwen, m panse ke ou menm k ap gad videyo an, l ka itil ou tou. E n ap pran ti poz, n ap tounen. Mèsi paske ou rete ap gade videyo a. E jodi an, m pral montre nou kòmsi ke kijan pou nou ka mete souri nou deyò lè nou ap sèvi avèk iPhone. Li vrèman senp, se yon bagay ki, pou mwen menm, m panse ke gen yon pakèt moun la ki pa konn fè l. E m panse ke n ap pase nan telefòn nan pou nou ka fè l pi fasil. E premyèman, nou prale nan reglaj. Lè n sot nan reglaj, nou prale nan jeneral. Apre sa, nou prale nan aksesibilite a. Apre sa, nou prale nan Assistive Touch lan. Lè n antre nan Assistive Touch lan, n ap annik ouvè l. Kòm pa m nan tou ouvè, w ap wè l tou sou ekran an, but ou ka fèmen l, li disparèt. Ou ouvè l ankò, li parèt. Dezyèm astis m ap montre nou ankò, ki se kijan w ka fè yon screenshot sou iPhone ki vrèman senp, e ou ka fè l avèk souri sa tou. Kote ke ou soti, w ale ou peze souri an, ou antre ladan l, w ale nan aparèy, apre sa w ale nan suite, 3 ti pwen yo, apre sa w ale nan capture d'écran. Epi screenshot lan fèt, ki vrèman senp. Dezyèm fason ankò, e dezyèm, twazyèm astis m ap montre nou, ki se kijan w ka met bouton sa yo deyò. Kòmsi bouton recording, bouton ekonomizè, w ap sèlman ale nan jeneral lan ankò. Ou pral nan setting, sorry. W ap rantre nan centre de contrôle, epi w al nan personnaliser, epi w ap annik klike sou ti bouton sa k akote a. Pa m yo gentan wouj paske yo deyò deja. Men kòm pa w yo gendwa poko deyò, w ap wè yo vè. Se astis sa m te pot pou nou jodi an, m panse ke ki vrèman enpòtan. E m panse ke l ap itil nou anpil. Mèsi, à la prochaine pou yon pwochen videyo. M panse ke ou menm tou si w gen yon astis ke ou konn fè, ou ka voye videyo a mwen sou Instagram, Moyer3553, konsa tou m a aprann de li. Sonje follow nou, sonje envite zanmi nou, follow nou pou paj lan ka al pi lwen, konsa kominote a ka grandi. Mèsi, à la prochaine pou yon pwochen videyo.